Non moun moun ap pale ansan ma vek ou la. Depi se lop nan miragwan li me. Depi se bibi yo loufri. Gwo priye fet, gwo seremoni organize. Hey, maman. Pou di pya esperan sap ka sipote chale sa. Priye gre moun pa kon fet anveno. Pep aisyen, koze ya melange. Nou pral ba ou detay. Gwa eskombri pete ant solda Kenya yo e la polis nasyonal. Pwede mwaman yo la nou konega pil kout bal kap fet nan son metropolitenan nan lide pou chase le garg. Me freze se bieneme, kole la polis ansam avek fos Kenya li pa osi fasil. Dives polisye frustre a koz solda Kenya yo ap touche plis kob, Etandiske, yo pavle riske. E polisye kenyay yo menm, frustre a koz. La polis nasyonal pavle kolan sa mak yo. Zeyan melange. Gale chez ou chita konfrontableman, fou koz ami enfo pa ou. Rentre la kay ou se yon plezir. Nou pral ba ou tout tripotay sa yo nan bonti mamit, san retire et san meite. Bonjour, bonsoir à tout le monde qui en en yon autre fois, a Encore une fois, merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Ou merci pour la fidélité et patience. Ou merci parce que like, Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que vous partagez vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une fois, si vous tomber sous chaîne, là, pas hésiter. activer la cloche de la notification. Paula, pour ne pas rater aucune vidéo. Zami ou Foucault. Nou tege chos prezante ou yot si kont aye, e kont sa ki sete, papam ale nan mache, les acheter, une tête bœuf pour être déconnant seulement. Mais y a chaque fanatique qui te commenté, réponse-là, c'est piquant. On nous pas t'y cri-crac pour nouveau compte nous guéier. Si moun fonté, longe doit être Dieu. bondier Si moun fonté, longe doit être Dieu. bondier Pas hésiter quitter élément de réponse pour là, dans l'espace commentaire-là, ça fait nous plaisir. En pile Oui, nan sa ki ge awè, ansem avè Kèsyon sekurite Avan mèm nou travèse pou nou tobe nan nip Mèdan mat mwazè, lèzè mèsyè Ge mini se defans lan Ki se Jean-Marc Bertier Antoine Li yon manke revoke lou Oye Yon manke revoke Mini sla eh, hey, hey. Sak pase Ou rappelou nan jou pase yo Li te place la Me a an kondisyon de San ke l pa informe le gouvernement. Gouvernement konvoke l, gari kon nidzi pa chanm foma gari konsa. Kote miye, moun pa pre-desisyon konsa konsa. Yore l emisyen yora les oreli. Yore metel sou graj pep haisyen. El promet pou l pa chanm preyon desisyon unilateral konsa. I pa fe frek kan sa ankon. Men chèr kompatriot, yo fèl fwote nil ate, pi kèl chèm fon te respek tan kon sa. Ki do a ou, san informe le gouvernement, san di ki sak pral fèt, epi wap met la mey an pozisyon dede, pi ki lò te chèf kon sa. Pa fe bagay kon sa, pa chèm fè de respek tan sa. Ou i pa pa, m pa fe sa ankon. Pa bre desisyon unilateral, parce que c'est le gouvernement mettez la sécurité, ou même en tant que ministre de défense, vous allez va mater, vous wak danser dans la tête, si c'est film on saute filmé, tête ou, si ou pleine, et puis vous, vous mettez la mais en position de... Qui qui est attention? Et pour qu'on y aille, on en position de même avant de prendre la décision, ça faut le contacter les experts en sécurité, etc. On mettre en position de... Pour faire qui ça? Pour faire qui ça? Pas la même. Hum? Ou fe ki sa so wap met la mey an pozisyon de? Nou te djou nou pral batay? Nou te djou nou sou, nou, nou sou elimine gang yo kounya? Soge la. Soge moun chou devan ban nan konsa. Yo rale zorey minis defans lan. E di minis defans ton konsa gade, wati si gren diri ki pi chou pou kuit la? Se nan graten la pasi. Ou baka chou devan ban nan konsa, ou papye ban tribinal. Chache konton gratè, jou fonde respektan kon sa, nan pousse do tak ou toutous nou mette ou deha nan Ministè de Défense ou ba Ministè Ankon, ti frekant, ti somoun. E ba y siensè y a komplike, nou kal fuyè zo nan kalalopou, nan ap vin avèk plis detay pou, demè si Diyo le vè. Nan sa ki gen awè, ansam avèk kesyon sekirite, toujou fok mwen di ou, gro eskombrit pète ant la polis nasyonal ansam avèk solda ki nyayou. Nan fweye zon nan kalalou, me chèr kou patriyot, fok nou djou. Depi divers tan, parol la tap tou fè, me la polis, alo divers polisye sanble ke yo pa kapab kèmè ankon. Pa kapab yo pa kapab kèmè a, se pou mè eksplike ou. Yo frustre, e yo gen rezon pou yo frustre nou kles ou sa. Paske, lor ive nou kaf ou denye man tege voyis ki tap si ki le nou te tende. La police a tiré coup de balle. Bon, force qui l'a touchée, plus l'argent passé. Force qui n'a pas voulu avancer. Elle n'a pas voulu risquer. La marée mondale, la pchoulée l'école, elle n'a pas voulu attaquer les gangs. Et la police qui a en des même. c'est elle-même qui peut prendre des vents pour aller trouver des choses. Comme ça, me toujours montré la route là, comme on ne connaît pas la route là. Mais ma me là, allez, tirez, éliminez, videz les gangs à tes Et soyez venus faire un pays. Eh bien, quand il y a c'est bien aimé. Ils sont fâchés à cause son bout de son bouddha ils à Bayo et Kounyala, soldats Kenya eux même ils sont fâchés tout C'est tout fâché, tout fâché à gauche, tout fâché à droite. Parce que ça qui passe, ils ont dit la police pas voulu collaborer, pas voulu coller ensemble à 100%. Les affaires pour la police, a prendre des vents. Et puis, sans garder des plots-plots où il a pas avancé, la police pas fait le comme ça. pa yon problem pou nan na avanse kont a kont, moun papre te kache deya, epi premye bal kap vinyanse moun menm selman, ki, ki kapab rese voal, nou fonde vantou, fonde vantou pa ge kestyon, ou deye moun kde vant, non, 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 mou pati moun piti, nou tou dey ap machan sam, epi nan pa avanse sou le gang, de policye, de solda kenya, ebyen, eh konya la pe pa isyen, ebyen, eh responsabyo fe konen, Il policiers qui parlaient collaborer à 100% ensemble avec question force multinationale dans le pays d'Haïti. Et pas oublier les États-Unis-là ont rencontre rencontre rencontres mes chers compatriotes pour voir comment on est capable de transformer force Kenya en force Loni en mission pour la paix. même je dit ça. Si nous pas couronne, c'est parce qu'elle a fait chiche. Mwen mte di nou sa, se pa jol kabrit mwen mgen, mwen pa gen yon mdou la ki pa prive tan de. Pa gen yon we, ou maten vin la, mdou de yon mikwa ki pa prive nan peyi da iti. Kwa m soufle. Ou pa we, yon redizorey, minis defans. Si te kon bagay serye ki tap fet, se pa sa nan, tap regle. E mwen mwen mdou sa, operasyon la polis ap fe nan bel, nan soli, nan no, pa gen problem, se bien. tire les gangs. OK. Mais c'est lavé, messieurs. Mabdil. Dis-moi, non, gang qui si te met le derrière. Mabdil, mabdil, c'est lavé, messieurs. Parce que pour mettre la sécurité dans le pays d'Haïti, ou pas seulement à frapper dans le geto, premier Premier bagaille qui est pour faire, m'apprédire. Premier défi, gouvernement gariconi, CPT et actuel chef police. Bon. <laughs> et son question, pas grand avec Pédi, c'est juste transformer et puis retourner encore. Parce qu'il ramoutait là déjà. Donc pour gagner la sécurité vraiment, pour stopper gang, pour mettre gang en faiblesse, pour contrôler les gangs, ou pas qu'à dire nous des opérations, nous des zones qui gisent en deux portes presse et pour qu'on contrôler la mer, ou pas contrôler toute gang, pendant la police a opéré dans Solino, dans Belé, et puis gang même toujours mettre post-péage sur route Matissan, il a il a pris argent, pas la même. Et rappelons-y un bagage comme c'est jean Ernest Muscadet dit, qui est extrêmement important. Banzia s'amenant pas un devant les machines van bois, devant les machines pistache là, devant China, parce que ils ont utilisé pour porter armes, pour porter balles dans les ghetto. Yon. Et hier, la police nationale arrivée déposer la patte sous un homme qui est ensemble avec un glacé, Yo passé ces boissons là la, la vanne, et pourtant il gai gros manches longues avec pile quatre touches la pote dans ghetto yo combien de ça qui passait par clair ensemble avec moi l'essentiel c'est contrôler es d'abord Contrôler d'abord si nous voulons rétablir la sécurité comme étant donné c'est toujours bagaille patron les grands bourgeois les oligarques n'ont pas réglé avant sous population mais si nous voulons population en rallon souffle l'école pourra l'ouvrir premier bagaille nous gain pour nous faire se débloquer route c'est contrôler frontières entre Haïti et la République dominicaine parce que de nos jours la question balle passer la douane mon cher il complètement réduit la République dominicaine fait qu'à et tanzant, tanzant de temps en temps, autant de gens qui apprennent un handicap dans plateau central Ils apprennent très peu de domaine pour acheter une Et quand les choses sont plus graves Plus de six mois, barrière barrières sont tombées Toutes les choses sont passées, rentrées libres Et puis ou a dit, oui mené opération Pour nous mettre sécurité Nous mat commencé par des hélicoptères On a mis 300 hélicoptères Ap stil toujours gen dans le pays d'Haïti On a dit, on a campé derrière parce que moi-même, je moi veux une solution durable. Je ne veux pas faire des choses plastique. Je ne veux pas attendre l'autre des porte-parole, la police, la chef police, Abdo. de police, Abdou. Cinq bandits tombés, 3 bandits mourus, 5 3 âmes. Ah, les petites choses, des mamans. Ah, les petites des cacarettes, des boîtes. C'est du pipi de chat, ça y est. les frontières. Contrôlez les grands routes. Retirez le poste pour la population. c'est à qu'il est. Parce que l'école prête l'ouvrir. Il faut penser à ça tout. Men kout bal kap tire yo la, bas gen kap ka, se pa ge probleme. Sa yo, ki es kap beneficye la da avan? Se pa popilasyon vreman kap pe nou, men se pou biznis ki sou delma yo louvri. Moun ki ge gwo mezon yo. E men yo men nan kor haplou gen plizye, yo sanksyone ki nan finanse men gen sa yo. Ben pa isye kale jo, men men pa gen mdou lak pa privey. OK Foss vini, bon, c'est pas de l'ONU. Mais quand il y a là, il y qui rentre dans si la cause. Il faut aller changer le signat de Ou là. Vous comprenez quoi Parce que manque fond, fonds. Pile Et si ils ouvre le cadre là, si c'est les Nations Unies, l'argent a été c'est plus facile. Si c'est les Nations Unies, divers autres pays sont capables de bénéficier. Comment tu ce comprendre pour l'ambassadrice les États-Unis dans le pays Kenya Prends la presse pour le dire, pas au courant si yo soldat est touchés dans le pays d'Haïti. Tu comprends Deux mois, oui, il pas au courant si yo est touché. Et puis, moun qui devant, qui compte toute bagaille, qui a déplacé Pion à gauche, à droite, qui fait toute qualité de marche qui était capable d'exister. Et puis, qu'on y a là, pour dire, il pas au courant. Ou kouwa bagay sa? En touka, mwen men mwen mte dinou sa. Siuman la, si son fos kap veni, alo, yo ap chanjel an misyon pe Nasyons Uni, pou pi biti la pou 36 mwa nan peyi da iti. <laughs> Eyyy, pou pi biti la pou 36 mwa, e pou nou avanse, mèdam matmoazèles e mèsyè, pou nou kontinye eksplike ou. Mèche akou patriot, Polisiye haisyen yo pa fin to alèz padan ke mesye kenyay yo yo la. Paske, kante si te la ajen yo ta suppose touche, yo pa touche. E mesye yo goun jan, yo apre ale munda yo. Raple yo ke, polisiye kenyay yo yo gen pou yo touche an total de 1490 dolar. Ki plis pase si fwa la valè, l'agent policier haïtien, il yo, yo a touché. Quoi, m'ouvlez, il a toujours fait semblant comme ces pays, c'est la sécurité, etc. Mais collaboration, là, c'est complètement difficile, peuple haïtien. Et gouvernement, tout, il connaît ça. Ah oui. ni tout le gouvernement, il connaît ça. Et rappelez on a joué passé, bien-aimés, il a fait comprendre que avec nouveau budget, yo pral gade kom yo kapab bay la polis, prim de risk, e non selman sa tou, bali asirans sante. Kom mwen te ka koupren an 21 yem siyek 2024, nap goumen pou la polis jwen asirans sante. <laughs> e bi me chen akou patriyot, fok mwen di ou, selon responsabyo nanasyons uni, fos kenya, kenya wak yon Haiti ya, yo pran desisyon kles ou pat kon sa. Operasyon ki pral fet yo, yo pa pral fet yo san la polis, fon la polis la. Ki normal, paske se la polis ki kon zon yo vreman. Men kon ya la, yo pa desi de kampe devan, ni mache konta konti, se deye yo vle rete. E la polis li menm pa vreman konta pati sa. Ekip kenya fe kompran ke yo manke personel, e yo manke materyel e ekipman ke les Etats-Unis ki se responsable logistik pote nan peyi d'Haïti yo pa telman trok korek pwiske blende yo plisemble ansam avek ambilans. Fwa sa ki suppose gen anviron 2500 soldat jiska prezant yo poko kapab rive nan peyi d'Haïti ni kapab di se anviron 400 ki la jiska prezant. Divers polisye, mèdamat, moazèl, zè mèsyè, yo deklare, anpil polisye Kenya, sè vre, yo ge volante pou yo batay, yo montre sa. Mè, ge anpil nan yo depi 3-4 ouj fè, prou prou, nan, nan kambadi yo, yo preske 3 let sou yo, yo pe pase sam pa konen, yo tremble tak ou fè yi bra. E la polis esplike tou, Des fois, ils pas vraiment à l'aise ensemble avec les messieurs pour qui ça. Ils ne anglais. En même temps, ils parlent les Swahili. qui commencent la conversation en anglais. Ils bah la police. Et puis après ça, ils virer la langue. Ils parlent l'autre langue. Donc, comme ça, la police confuse dans l'opération. Ils ne savent pas qui c'est pour commencer l'opération. Ils ne savent pas si c'est dans la langue ou bien si c'est dans le camp gang. Ils ne savent pas. Me espere ki responsab fos la jere sa paske fwa ke la polis kompren. Nou tou pa kon zan nou tombe pa nou seri de koze la polis pa kompren li pa bon. Ebyen me chèr kompatriot pou nou avanse. E la polis tou li di li mem li gen volonté pou yo kapab rezout problem nan pou yo avanse. Men goun seri de polisye kenya elè fwa ot avoy ou nan entredman akon paske yo wen e gyou maki kapasite. Se vre ke reprezentan la valas nan konsey prezidansyel la te di se fos Kenya kap vin fe formasyon pou la polis. Men divers polisye ki palan koulis an san mak nou pe pa isye ou eksplike goun seri de solda Kenya. Fè wot avou e yo nan akademi pou yo al apren paske nan yo pa kon piye doat yo a piye goch men goch men doat bagay la an ti chan difisil. E, eh, ba ela telman komplike, yon nan rezon ki fene yo pa vle avanse, misyon ki yo te gen ki se detu le gang an Haiti, ou kompran? Yo pe, yo vreman pe pa bli gen pilon bi kap fet nan pe yo, di fos ap bien frape yo ap bien travay, yo pe you yon gen yo pa range yo pou yo pa gen mope pa isye, pou yo ap mete nan avyon, pou yo ap voye nan pe i Kenya. Yo pa vle pati sa ditou, ditou, ditou. Eh bien, mes chers compatriotes, n'apprêtez tant qu'à ça à le passer. Mais que les bons gens entendent qui, qui bon joignent. Et la police, traité anti esclaves anti-pauvre. Pour la police matérielle et payer policiers normalement pour répondre ensemble avec besoin et besoins de famille. Yo. Et, frères et sœurs si bien-aimés, nous espérons tout. Force qu'il y a même beaucoup de pâles. Et mettez quand yob ate, yob avance. Vous n'arrêtez pas tout le yo pour résoudre le problème de sécurité à vraiment Parce que si vous là, quand même, nous ne pouvons pas, dire nous pas utiliser, nous ne pouvons pas vous travailler, mais vous ne pouvez pas passer nous dans la bêtise. Si vous avez pris l'argent, la police a pris ce qu'elle et vous-même, vous continuez à aller derrière vous Non, non, jamè ou gran jamè, nou pa kapap bran yon petiz konsan, mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, nou kle sou sa. Chay sot sou tèt li tobe sou zè pol, nap rentre nan dosye komise Jean-Ernest Muscadet, nan mboma map pale ansam avèk ou la pe païsyen, epa ti seremoni kap fèd depise nan gran lakou, gen lop ki li mè. Gen lop ki li mè, foto esperans la. Nou mpa kwe, esperans ap kapab,

Nan lakou lakay, mèdam matmoazèl zè mèsyè, goun jèn de mwazèl. Jèn de mwazèl sa, paran lè se pa mwayen l bagayen. E sak fè, lè mwazèl mwen sent, toujou batay, gè de bagay ke l bezwen, ou gè asè de mwayen, pou kapab achete l pou li tanè. Lo a mada mou an se te pi, il ap vole a fe moun pou l manje. Sa ka fe e fe sou ti moun nan. Deme mate ti moun nan ka transforme an ti vole nan mou. Eme kounya la, gran moun si la, se pa gran moun ki kon eme de moun. Depi katre du maten, li toujou sou de pi emilitel, lik ap sekle, lik ap plante, lik pou grate. Mba kon esil te gen pitit. gen moun nan toujwa plenye goun moun kap pa se rekolte jaden. Goun maten, i rele papam, i montre papam kote ke un po a oujou kone an povens ge kou po a oujou le po a sa po a la vale, kou po a oujou pe pa ise. Defoy ou pa kite le sech, yo kon keyi yo le po a komase mi epi ou van po a pa sak. Kon sa tou, kon kantite yo kon ke yi, sa ki fink de san yu, epi pou a kontinye donne, depi gen bon la ap li, ansama vek ti sole, gen lout gous ki repous anko, ou pral fon desyem rekot nan jaden sa. Gamoun nan levon maten, an bon jaden, debalize net frezise. Gamoun nan plen, el, plen, el, plen, el, plen, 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 pase sel ti jaden yon gen. E depi lem fèt, mwen bon mwen sou ti boutoul, ti manchet li tipi kwa l ap travay la, ton bel mous o tel te gen. Oh, oh, s'arete la. Kou lè ankor, gè moun ap lè yè, i pa wè jou moul. Tan zan tan gè moun nan gè pou lè ap lè yè. Gè lè l'vinil dò, sè nish pou lè yo lè vè. Gè dè moun nou pàlè, mè dè nou nan la vè, sou jèm dò sa. Gè dè priyo wè yo fè dè yò. Gè dè gè moun, mèm sou wè lè pa gen gò mwa yè, li fon priye pou. Priye a fèt akè. Priya fèt ak lan mou pep aisyen. Kris pou lit mwen. Pa gen yon mal ki karivo nan la vi non. De pou fè respon wap avanse. Priya sa gon benediksyon, gon sajes. Gon dignite gen respen nan priya sa. De pa ti priya piti, son wabout ton ton priya. Men lwa ki te se men moun sa ki akè. Ki foun... bagaille d'ailleurs tout pour correspondre ensemble à coup ay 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 tect pour treto et un bon matin vraiment ou joint théâtre treto pas de blague non ça et bien mes chers compatriotes y a volé bagaille grand monde volé bagaille grand monde volé bagaille grand monde grand lait grand monde en fine un petit bout de pomme de et puis il mettait le dans des pots pomme me déter à De sak ansem avèk tipiti pable yo ap kite tipiti yo pou ke yo kapab al replante yo ankon. Gran moun nan von de sak pomme de te a. Al epok yo tap von sak pomme de te a 500 dola. 500 dola a isi. Ebyen men chèr compatriot, i fin von sak pomme, de sak pomme de te li, plan rete nan depo. Ha? Ah. Hm. Yo von le plan pomme de te gran moun. Se sel mati espoi plan pomme de te amte genye, Pase nan epok la may yansan mak po ati pedi, te gen siklon. Ebyen mè chèw kompatriyot, nan depo wè, lal gade, ywè mak piye moun. Iman chèman de tout moun nan zon nan sisi payou. Avwa y fè sal gen pou l'fè. Tout moun di nou, pose ti moun kèsyou di nou. Pa gen bagay kon sa. Espas pè la piye moun. Li level, Avek respondete. Li fes al gen pou l fes. Pase, pable ye gremoun sa ou gonseri de liv. Mada im konen mabdou la la. Ebyen kounya la, li fes seremoni pe pa isye. Li lisomni, li, li diraje, li li men chandel, li meton kote. Ha, oh, ha, oh. hey, hey! Ou pa mandem kose, se mwen men mka bo kose. Sou tou wajou, amidi boule! Moun sel zimpete nan ma cheya. Zimpete! Gon demwazel, yo bari. Yo kenbe man zek ap vole dekok nan ma cheya. Esa mi. Tout moun me deme nan tet. Par an ont, moun moun ap von nan ma cheya. Moun moun ap von nan ma cheya. Moun moun ap von nan ma cheya. Se pa moun ki page moun waye nou. Yo bare demwase lak dekok Dekok gagek, dekok wouj Souflet Na epok sa pou tko gen bo akali pe pa isye Souflet Depi ki lè wap volè, souflet mè sami Maman te nan ma chè a yi sot ton be yin dispose Bon, ou ne papa kanmèm gason Fò ou mou kapè pi, pi normal Koun ya la Yo pral

Ndou i gate, gate pe pa yise. Sa kapap gen troazan, depi yi mwori. Le fisa mwori, prezi semeni mwokon wage demoun ki mwori, tout un ap leve kor ou frapate, pepepepepe, papre pepe, pepe, pepe la mwori. Se kom sou senti son delivrans li te epou zon nan. Son delivrans li epou famyan spesyalman. Kom ou te ka kompran gen dejou, Maman, qu'on on prend le van, papa, papa, c'est dans la chaîne où on met. Elle a dit, baga la vin fait, ça on fait d'elle de là. Frère et soeur bien-aimés, les vin font comme s'il n'ont pas caché ton côté pour trois minutes, il faut le lever pour aller dans baga et même Ça on fait d'elle de ou On connaît quand même. Garçon, papa m'a mis pour col de, il ça qui passait. Il dit, mais ça, mais ça, mais ça, mais ça, qui fait Il a l'écoute monsieur, monsieur, il a dit, désolé, ça me défait, il n'y a pas qu'à détourner. Il gaspille, gaspillé, il a parce que, quand tout a foure il n'y a pas de monde à l'emmerde. Il n'y a pas à l'emmerde dans la vie, il a fini mal Nous sommes sous ça. Il a pas cherché Moun pou gade sa ou kapap fefe negosyasyon Parapou avèk sa k te fet de ou la Men gede bagay ki fin fet fason l te fet la Menm si yo chèche ti bagay ba ou pou apè zèl Men ou gato gaten net yo gaspiyo Yo gaspiyo net se tek poutre to A me fraze sebyen e men ap glan sa ma avò Espérance gaso Mbata se to mache pou kontou nou Paske pou kante si te lamp mwen mwèk li mè Nan nip E se si se pa selman nan nip man nan sud do, e bagay lap monten nan tigwav, bagen brik fet. Go, kantite lamp man mwen kli me, avek ti meshe, ti masketi, go, jan le gran moun yo ap li men lamp sayo, sa vek masketi wouj. Fase sebyen eme yo li men, e bagay m konen map do la lav. E gede moun nou selman, yo li me mè mèch masket siya, e an mèm ta bibyoname, yo apre si te som tèt an bade yo. Woy! E, eh, e, eh. gaso? Gaso! Mon chè, ou puisan vre wè? Ou e ou puisan? Pase ke, sou wè, maman pitit komise a fraze se bien eme. <laughs> Ka entre an en kontak ansama avèk, Aliye to ou sa, la Frans Kanada, misye papiti. E babekyou te gaspiyye, babekyou ki switch, ki kite la polis legal, ki pral pase nan ilegal. Misye pou boku nan dosye sa, ekspliko, ki yas ki esperans, mi atan. Gou paket bagay wap, fe menm nan la Bibli di kle. Yon jou pou manje, yon jou pou pou pou. Ils jouent pour vivre, ils jouent pour mourir. Ils jouent pour réjouir, ils jouent pour réfléchir. Mais pas de fait tout ça, on connaît, on connaît un bon matin. Et y a après en jugement pour une belle explication. Si vous t'es ou oui. fait bien, vous sauvez, oui. Mais si vous réfléchi mal, si vous fait ça qui mal tout, vous matériété tant de temps. C'est l'Éternel qui connaît, qui salbre le bas Donc. Kesyon asasina komise muskade pale. Muskade djou li gen bagay nan men, li gen yen bagay nan men. Vrepe pa yi sensen pou mblag. Yo voye moun al asasine, yo pa kapab. Monte nan radyo pou bayi manti. Li pa pase, e me kounya la, ou al fonjop pou rentre nan famil. E map jon bagay, ou al relasyon fan magasan. Kapab toujou gen jalouzi. Kapab toujou gen konflik pou etere et pou biye, et cetera, pe pa isi. Men map di, neftali ti pati sa. Se fam ou ye, se fam man ye tou. Ou a chel son sanon ki pase dis la ni na brison? Esperans pran li biye montel pou la l bayman ti. E mi el peye pou sa l fe ya. Yo tab bali azil, et cetera. Yo, e mi, se... <laughs> Abandone ou te abandone l nan penitansiyel fè 10 an la dan pito. Yo jete ou nan prizon. Paske defran kon ap fon bagay, yo ap ofri ou grosom kob. Yo ap dou mè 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 ki privileje et cetera. E poutan, ou pon paye nan dosye. Nan pa bliye se itilize, yo ap itilize ou. Kou yo fin joen sa yo bezwen, yo bli yo. E se si ou ka wap pouri nan prizon, fini nan prizon. Bas se neg nan pote pres, neg yore le pya isperansan, nou tout konen ki bral choufe nan peyi da iti. Si tout fwa wala antreba moun sa ou panse wap joun jistis ou bie, gom bagay, gom bie, muskade, gen wap batay, kom etan do ne neg la do li bral divan san sa ma wap batay pou gap pou pren. Se pa moun sa ou pase, moun sa ou menm ki te deja ge probleman sa mak muskade, ki touye solday yo. Lè yo wè yo pa kapab aten objektif yo met konè prochen siblase yo. Yo ap elimino pou yo kapab fè la pati ma chè. An tou ka, ma chèri. Mwen men m apre di sa anko. Kelke swa problem ou te genye ansam avek ou garso. De pou ou fin genye pitit ansam avel. Gen koto pa bat pou rivavel nou. Ta dem kle. De pou ou te finye genye pitit kit li te garso, kit li te fom. Gen. Kote ou pa batay pou rivavel depoute gen ta fin gen pitit. E se trist le wap gade yon seri de maman kap jure. Papa devan pitit. Padak yo pa ansam ak papa. Pa cham fon yon rekonsa. Sa ap gen gwo konsekans sou ti moun nan. Pa bliye, pou te fet ti moun nan se pat ka deja k papa te fet sou. Nou pa ansam, nou pa ansam, oke. Okay. Nou yon gen respey. pou lot par rapport avèk ti moun yo, en se de gran moun tou n pa ti moun piti. D'akon? Kit li fòm, kit li gason. Ou pa kate avèk, ou pa fòm nan ankon, lal fè lòd vil, li te gen piti ti bo, piti la pi wap tretel de tout, sot de, nou ou kopren samdi nou. Men, golel te dou, se a iman, mi se a isesi, kel ke swa sal te kapab fòm, ou pa gen pou ap rentre nan man, ma di betiz, et setera. De mem tou pou fiyon pa gep wap jou gason man chen, Gon, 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 gon bagayde wap an danye tan, Ou tande gonseri defo m kap tou gason se chen, E me, Kamo ka fe wap gason man se chen? Pasko son chen? Sak fe chen ka frekanto, Pasko mem se chen wap cheshe tou son chen? Osisimp ki sa? Ou pa ka trete moun de chen, Ou pa ka trete gason man chen? Kamo pou trete le chen ya? entel se chien li me ki sote ou son chien. Sou pat met tèt ou nan pozisyon pou te renkontra chen ou pat ap kontravel. Sou gen pitit ansama avek konen ou pa kap tretel de chien. Sou di le chien, map klen ansama vo pe pa yi chen, ou mem ou se mama chen, e pitit ou gen ansama kneg la, li son ti chien, poen boule. De mem tou, ou gason ou fe pitit ansama avek konfam, Ou pa kap trete fom nan de tout mouve bagay? E ti moun nan? Fwa komprende ke sa pral geye fe sou ti moun nan, ou men mou son vie bagay, fom nan son vie bagay, pi nou fon ti vie bagay lage nan la sosyete. Nou se moun, okey, nou rive nou kafou, nou pa kap abanko avèk respè et lounè, okey, dezolé, euh, oui? bon, nou pa pa ka kontinye fe out la, nou koupe pou moun la. Men pou ti moun nan, nou youn ka kwa zalot, ou gey do apou vi nou apitit, ou pa ka apèche sa nou. pou kap ap ven ou ap piti tou, ou menm jan piti la ka avèm, i kal pasi vakans avot, ou ap fè vi ou m ap fè vi m, pren boul. Me ap jure, ap rentrenèman, m ap di betis, fò nou komprenn ke sa nou fè asè nan lan moun devèl. Sa pa kap tretè lot la de chien, de dis, de dat, ou son chien, pren boul. Koman ou pa chen nan? Ou pa al di m kon sa? Ou, ou pa kon jan ou te fede san, nan nivou sa? Se nèk sa ou te kon ap di, m pa ka viv san ou pa pi? Ou oh chéri, m mèsi bon diye pou nèk sa ma rim? Ou te kon ap poste sou statye? Koman l fè vini chen jodi ya? Fò komprende kou rive nan nivou tou, ou te metou an posisyon chen! Petet mba koni sak pase ke akak ou pe ou biye ne ou leve ou pa mache tete ate anko ap frite ap, ap santi tout sa gate ou vin santi fota retire kon ansta di sa. Men fwa sonje ti parol ki te koni pale komon te fe chen. Rale may ou pa kaplagi bagay yo konsal, pa bon, pa fe sens. Don, medan matman selze mesye, apil priye ap fet. en pile prière fait et me connaît des prières au fédéral. On m'a prédit ça encore prière ça ou pas ça sans conséquence ça a conséquence. conséquences a a des conséquences pour conséquence et nous menons en pile enquête En pile bagaille qui a Et espérance m'a doué pour pas prendre braqualer parce que modèle prière ça au fait d'ailleurs c'est pas prier comme si pour marcher dans dans la sécurité dans le pays non et qu'on voie les prières qu'on fait dehors, même si c'est toute la police nationale qui t'a securisé. On ne sait pas sous le carbone là, qu'on vous pouvez courir dans la rue. Il y a des grands membres qui font prières dehors. Et ça se fait un province. Nous, les gens d'ailleurs, nous connaissons très bien les côtés où ils se Ils apprennent à nous respecter, grands membres. On ne peut pas dire des bêtises grands membres. Parce que les gens jours avant qu'ils ne les connaissent pas. Ils s'écrèlent la vie avant de faire du sport. Il y a des gens qui livrent Non sens pour qu'ils soient capables de faire du travail. Ou men mou senti interè ou menase. Tandiske sa ou vle fè al pa bon pou populasyon an. E sa moun nan ap fè a ki pèmèd populasyon ralonsouf. Ou bagè pou kapè an kwa devan lè. N ap pale de etade, dwa nou konese manti nan bayi. Nou konese sou fèk nou ye. Len desi de, si de fè etade, dwa m pa kwe muskade. Ap kapab kontinye fon bagay kon sa. E fon kompren se feble chak institisyon ki vin ban nou muskade sa jounen jodi ya. E se li menm ki fe gang yo pe, ki fe bandi yo ap kouri nou kle sou sa. Ebi, on nom ki panse, pa rapor asanm avek servis la bay nan zon sa, fason populasyon an konfyan, fason populasyon kapap sou ti, nan ne pot le l vle, li kape koutle, li kape luga ou, li kape rejiman, men l page pou l pe, bandi kapra le zam sou li. Page bagay kon sa nan ip. Eme, kelke swa moun kap batay pou retire nom sa ki pèmèd peyizan kapab rekolte, ki pèmèd peyizan kapab desen alvan afel, ki pèmèd ti machan nan kapab alvan, ou panse ko ka atakel, eme, ou mèt ke les ansama avèk tout moun nanip, tout moun nan sud net wè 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 wè, tout moun nan sud net wè wè wè. Asè yo pap reteleman, tele ou apsot si avan o jetet lop, yo pa jeton de gout sou nono. Non. Ko nyalè tout gout lo sa yo vin rassemble ansam. Le tout maske titi mech sa ou vin rassemble ansam. On sel fos, on sel parol kap di. Le tout vese sa yo kap di. Yo fet sou non. Wadi mesk wap ka reziste. An touka, kamala, kite kompa mache. Jean Kemouk a dil pa borisit. Nou te pe di jo vnel mou izwe. E se konsa bagay la te komanse. E se konsal te komanse mache nan radyo soti rapor bayi manti. Sakte pase nan veyal, pa pase nan deman, nou semente 7 x 77 x, nan. Yon nan mta kou komise Jean-Ernest Muscadet, nou pa kape dil. E sa ou kape pale aktuelman la nan la republik, nap kle, pep haisyen son fason yo ap fe pou ke ou kapab redwi, misu. Son fason yo fe pou yo kapab jwe sou intelijans li. Gopren ? pou ke ou kapab metel an febles, men bien konti mal kalkile, paske komise Jean-Ernest Muscadet l pa pou kol. Men chèr kompatriot, ki te mdou bienveni nan insolite nou pou jounen jodi. Tom pa ka jwen nou kon freb ou moun si ben kon sa. Hey! Non gèlèm bralretè nan espasa. Bralretè nan ferm sa pe pa, isèm pap kapab. Me kanon si la vaj. Oh la la! Bralretè nan ferm nan. Oh, uh, gade kome yo prans. Oh, moun diye. Hmm, kome yo prans. Wèzi mbaka jwèn un, un moun la ki pou savon nem kon sa. A la la, hay. Gafè, gafè. Hmm, a devyèn. Ay, ay, ay. Hmm. Hmm. Bien uh. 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 lavel. Hmm. Oish Apre sel Woy Senya Jezu Mwen <mix> kon tout bagay De fwa mwen te mfatige mpasatip Savone kom mwen kon Mwen ave di la Mwen an fèm nan Mwen an fèm nan Mwen an fèm nan Fwa mal pon ti ben kon sa. Ma transforme an zon imo. Sa enteresan. Ma chan ko patriot, ebyen eh genyen bel papisa ki gen 102 an nan departman odes la. Ape eksplike ki jan Haiti teye lontan. Akay yo papiti. An nou suiv. 102 an. Fwa ti pale noum? Bapa nou istou apè ya, wè se ou genye 102 an, ou genye 102 an an mè ou. Jodi an la, nou e djou, nou plè nan, di nou koman sa apè, koman sa apè niye kon ya? Putan! Aman tou, koman wè lè gaman an? Genye mè la mispa. Ok, ou genye 102 an? 102 an. Ou genye 102 an, 17 oktob 1922, 17 oktob 2022, dan 100 an. Oui. 17 oktob 2024, dan 102 an. Mhm. Alors, même dans les cent deux ans, M. c'est pour la première fois que nous vivons dans une zone modeste, dans une condition Nous vivons deux voies. Pas, <makes> pas, pas de respect pour l'autre, pas de respect pour le pas de respect pour le monde pas de respect pour le monde qui a Effectivement, eh, c'est vrai. Nous vivons dans le <tout> canal, ça, nous le canal. Mwen mwen pare lèl kanal Mwen lèl chème delibran Pèyidaj Ooooo Se chème delibran Pèyidaj Moun kreze sa kanal la Moun kreze sa kanal la Moun kreze sa kanal la Po yey ou moun A le goumen Ou kreze kanal la Dè domaje komi yay Baske pak vin an kanal la Se nan masak la bi Mèm sa te pase Israella avec Israël là avec égyptien Dans la mer rouge, dépouvine le canal là, c'est ça qu'il y a. Et on joue à privé, on va pouvoir que faire appuyons sur pas papiers. Et on va peut-être dans le canal Parce que le canal là est jamais de nouveau. Mais vous connaissez, vous dans toute ma vie. C'est pour première année, j'ai acheté du riz à 125 000 gourdés dans le pays. Ça n'a pas fait. Nous avons déduit trois fois payer le tracteur 1000 gouttes, faire 20 à l'éther pour moi. Mm -hmm. payez 20 100 dollars par cette table. Trois fois, nous ah, avons dit que nous avons fait 20 à l'éther à les, dollars, dollars, t as t as. 100 dollars. Oui, oui. Ça fait payé, Là, nous avons tout contrôlé 20 à à 1000 gouttes pour 20 000 gouttes. sa letè a 500 goun, sa vòl 10.000 goun, sa vòl 30.000 goun, li pè di 40.000 goun a yè. Li pè di nan 3 voyaj, li pè di nan 3 voyaj, mè koun ya, avèk wè fòs kanal la, li pè regèt, li te fèd 3 semen, mèpèman che sò ti fè yè, a lè nan kanal la a wòt jèm, <laughs> <inaudible> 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 E chak jouman li, li baye, mil goud. Ou yon demi galon li, pou fè manje pou moun yon. Chak, mwen fè kwa sebe nou zan. Lè vini gè ti mouvman kom, mwen ki fè pou jen gase ou jvi, mwen mwen ete maptan. Le fonc, maptan nan, se fonc madame sa. Se fonc madame sa. Se fonc madame sa. <t 'en> le diya yo tout jaspora tout mounan komite madou a misara se li diye filtre tout lot sa wè ki vini yo se li kwa le yo vini e san li nou pata djouni yo ou fok nou deyè yi vè kone san e kond ya mabdou zamin nou vini wè ke peyi da iti le yo nek mante nan pou kwa yi pa wè peyi ya ki kwen li men sa meyken ki kase Dominiken ye. Sa pe sa, a kes nou do la Ameriken, yo kase nou kwa se kase sa pe foud, e do ka pou van yo la ge pou dalè. Pou nou pa ka uni, oui? e so si nou uni nou, union fe la fòs, nan fe kwa travay. Men yo dejuni nou, nan gae, nou pa jombo aè, e de pou niya, e nou vèman deyon dirijan. De pou fò nou vin reskousab, Mwen chayou nan teo da iti, se mwen datou foun, mwen chanje sistem. Ok, 102 ans, a 102 an, mwen kontine a travay. Din nou sak nou pou koube tout enerji sa. Sot si yi fya mwen ale pou ale sou, yi vye la, a fwadan pwizye fwa. Mwen mwen gemou nan pipi, pipi jen pase. Tizo, tizo sak pase. Eh, mwen gemou nan djem wè. Tizo, mwen manke djem la. E wak travay jusqu'a prezant a 102 an. Sa vyen de Dje. Amen. Amen. Ou pa gaspye tom nan vakabondaj. Amen. Mwen apon ter nan lèk di satoli. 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 Amen. Bel bagay. <elkaar>. <laughs> <fade> kon y a jen bin gen, kon y a jodi a men, debe dam jok a koste mnen, ou, mwen sante ke, se te kwa gran personaj, e, mwen jan jan tou, lo kwa koste mnen, kwa gran personaj a yo, le pe a, le pi, e le se te swi, amen, yon vi, yon vman te, amen, an jen jwen, Me dèm sa yo a, ka bay akou koutou, si fòre. Ok, kom, kom, sa ven, madame Moulin, kom, kom, granparen, mbase, oson ki vivi so ave ya, pale yon de -so, manje lokal yo, konse yon wap pale de jiri la, mwap pale ave, ey. Mon chè pa, mwen sa prebon diyo, se, manje wap -so, manje yo. Yo wèm di sou fòre sa. Se paske, o komosman, manje nou -so. te kon manje yo, -so. pa man depo -so. di chouik. -so. Ay, ay, ay. Ça fait que nous n'avons pas gagné. Ça crée les tensions, mais pas de tout le monde. Mm -hmm. C'est bien le qu monde qu qui te donne des tensions. Mm -hmm. Parce que nous te mangeons bon manger. Nous te mangeons manger naturel. Bon Konya, Malgré la manger, mais c'est malgré sous-naturel. Parce que nous faisons des produits chimiques. Mm mais Konya, nous pouvons voir faisons un temps. Même si nous faisons du vinou, sans abonne, sans poison, nous oh, oh, faisons pour respirer. pou nou retounen, fè diounon, sa abon, sa pazon, e pou nou jwen yon nouritur, ki pou permèt nou jivre mm -hmm. nou non men, nou vif asante, nou jivre pou nou rive, nan yon laj espesyal, fè bon dieu te bagou. Amen, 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 voilà. Mè chèr compatriote, son peyizan, nan departement Nord-Est la, ki ta pale, asanm avèk as tak <laughs> seksyon 9, fè yon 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 fè y E ne chikran si moun nap degaje. Kouraj le genye. E mwade fwam sa si mwavi faya. Lou gajon gaman sou depye militel. San de lan de. Se pati dosye piti. Se pati benediksyon piti. Nan komyun lagonav, me chèr kompatriot, fok mwen diyo. Genye, semanan, alon la polis, yo arrive, mette an bakod, yo kaptene. misye rele de Mosten e non selman sa tou genyon lot ki rele Sibreka de Krasé ki tap mene Flybot 3G ki koule ak anviron 18 pasaje a ye ki te 3 septemblan dapre espekte semana ansa galea ki se vilbre vilmeyus e bie men chèr ko patriot mesye, mesye sa yo ge pou ale repon n kèsyon la jistis, paske yo te kite waf la san fè ekspedisyon yo. San lis pasajè ki donk san otorizasyon. Pou konye ya, de Mosten an seman vek dekrasè, apren soen l'opital, an seman vek minot nan me yo toude. Bon, koman fe tout lot moun yo mou, epi yo menm yo pa mou yo la. Epi koman fe tout yo deplase, epi... responsabyo yo pa remet lis e yo pat ba yo otorizasyon tou. Donk men chèr kompatriyot, genyen Jean Saint-Fleur ki pa mouri, dapre amater sosyo ki konfime informasyon, yo jwen si vivans sa chadounet les lagonav. Pou kounye ya, yo ap transporte l'opita le yo gan, Jean Saint-Fleur se natif natal bou kan lama, men kap fe biznis nan le yo gan. Sa deja fe kat moun ki soti vivan nan naufraj si la, ge environ 14 lot yo poko jwen. Se la nouvel, mèdam matmoazèles e mèsyè, depi Lagounav ki pataje informasyon sa. Na prentre an da kèsyon politik, kèsyon koripsyon, mèd ka loulou, sak pase moun chèri doudou, mwen fache. Mwen eh, amwey! Ou ki sa? Amwey! Amwey! Ouoy! Mwen pa kapam an kwa! Kèsk ki s'pase? Nou wè lè lè mwè lè. Mwè lè lè, me sak pase wè fè mwè lè mwè lè pou gwa mesi. Mwè lè lè, mwè lè, mwè lè, sak pase. Nèk mwè dè arrestasyon sè kondisyon. Ki es? Ki ti bwè lè? Onal Josef. Onal Josef, oui, fè nè yo. L'edukasyon. <laughs> ki se di e kè fè nè yo ki so vwè lè. Ki sou korompi Ki sou ilegal Ki vole laje Ki de, mm. de la pou fè djiga sotimoun yo Kote 10 foran Sou chak transfer Yo pren yon do la sekant Kote chak apel Yo pren yon fre sou liyo Kote yon pre yon kob, sou tout prodjwi alkolize yo. Mm -hmm. Kote yon kob, la lo aprevoa ki yon soti, nen lotri ki wale l'enfenye. Ta bon? Mario, Mario. Mese. Mario Mario. Mario, Mario. Le nou koumete kob sa yo ansam. Koube l'fe? Prodjwi, tout prodjwi yo. Li vini anvi yo yo. 13 milyar dola Amerike! Woy! Oui. Milyar ou di? Geronan Josef ake ki pli voley! Woy! 13 milyar! Moute kwe pe yabage kob! Dola Amerike! 13 milyar ou di? Geronan Josef ake ki pli zami asatine voley! E, kanmem, responsable edikasyon pata kapa ou kou an? Ex-ministre qui n'a pas son pays quand hmm. a pris mm -hmm. le oui N'a pas Allez vite, monsieur. Qui est ça encore? je j'ai l'écoute. Je Joseph. Ok. Grand vous grand que je comprenne? Des miaou, Mimi, miaou De is de honet Miaw miaw E pou ki sa ouve bouchou konsa met kaj Miaw Why Samuel H Sa tune Miaw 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 Mare ou Joj le bob Nèk ki gi krep nèdèl maka anèk lbe ya. Miaw, miaw. Ki vèk pou mè di kachou yon kal fè krep pou vèk ti mèdèm yon dosè. Miaw, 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 ma re yo. Ja, ma re yo. Lou mè di fwe. Vole kwa blan lal kache Kanada ak madam ni ak pitit li. Miaw. Miaw, miaw, miaw. Ak anvi yo. Dè se film bidon. Mm -hmm. Ki vole envi moun 13 milyard dola Amerike pe plan Profesor mm -hmm. lè kon yon pa ka touche mm -hmm. Direkter lè kon yon pa ka touche mm -hmm. Yon pa konstru lè kon Profesor psigo yon pa ka touche Profesor Pou, nèk yo pak a touche! Ah, oui. Mh-mh! Mm Kote yo siye, koutra! Awek yo ansenm l'ekol prive! Debi 9 anè, yo pa jem pere yo! Mare yo! Ah, oui. Olè yo! Bajem, ba, yo pa jem! Bay yo goud! Ak profesor yo! Fim! Mm. Yo pito ap bay moun ki la justice la jen! Mèk ouk jen nou biye! Yo pito ap bay moun ki nan servis kapte ap bay korupsyon la joun. Ouwi pou yo pa joun mare yo. Eme lek kon sa pa vin la pou ve bouchou me la joun. Ah, Hare yo, kes ki bray mare Populasyon yo. Populasyon wakale nan moun dayo. Se sa pou di. La ma pronser oui. ye. A to ka vou ka. Ya bay jounalist kob. Ya peye jounalist. E vre mdako. Ya peye. Mediak. Bwak ale! Bwak ale, bouyo! Nante wale yo, nante wale yo, mou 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 paten. Nante wale yo. An pil lak moun! Yo bay la je! Ak an pil lak moun ki nan korupsyon tou! Bouyo kache par wala! Nou bouke! Nou bouke! Nou bouke! Nou mande ak ILCC, nou mande ak Androzef, nou mande ak ILCC, nou mande ak FNEA apsoti. Swa impotant! Nou mande ak Androzef, ILCC, nou mande ak FNEA apsoti. Kote laje gestora Kap teray di na fwe di Do la seken tersora Nou mande kote yo Fwe ou pe chou apel yo An Josef nou mandou Kontrapor FNIA E nou profite anose Me maman Pemba Me leve Kampaya Me maman Pemba Yo gwo gwo sitin Kap fet Kap mekwe di 11 septemblan La an an denman katrevetwa devan bon lokal ULCCF. Ok. Men kwen di ouz nou pral di ULCCF nou mm ki -hmm. chenche rapor FNA yeah, yeah. nou sitin ka fet denman katrevetwa okay. devan bon lokal ULCCF. Mm -hmm. E nan profite di! E nan profite mwen de! Mwen sa so mi bay met kal ou loun ti sèv yetlap sou e! E nan profite di! mhm mm avèk sekretèr detan Ameriken Anthony Blenken Mèsyè Anthony Blenken Kisa wabdil Mèsyè Anthony Blenken Papa Blenken Mèsyè Anthony Blenken Mèsyè Blen Blenken Ede mm -hmm. nou nan kis... dosye sa Ede Na nou nan dosye fène ya an pil milyar dola Ameriken kakote mhm qui nommait Jérôme Joseph, Deïs des honnêtes, Eddie Jackson Alexis, mm -hmm. Loubert Diffray, Georges Bob, criminel voleur, mm -hmm. Samuel à mm -hmm. assassiné, mm -hmm. et à pilote encore. Okay. Monsieur Anthony Blinken, aidez-nous si vraiment les États-Unis, sont amis pays d'Haïti. Mais Anthony Blinken, va pas les créole. C'est en anglais que vous avez mis, le garçon. pou ta mette yon angle, epi, mwen tap fè le jen mesaj la, pou mwen tap tagli, men mèm si mwen tagli la, hein, li pap katande, sa angle pou mwen mette kou, kesyon, vi dansan avèk tout dokumen, yo mette yon angle, pou mwen remet kompe bleng bleng, kou sa la wè ouais, sal kafe, <laughs> e yo kmet peyi da iti, ala tra kap wè iti, <laughs> si de sali mwen talè vè, pou lwa sou bagay konsa kap pase, yi kakase kou nou tout, bon, kame ta donè, de pou mwen wè wantan mò,

Oui, route nationale nime o de a bloke. E map kliensan ma, ma ve, ou son kal ve vreman moun yo ap monte. Nan moun de gan, moun a chandel, ak woka jak 23e seksyon komine, gresye, kote motosiklet ak bashen, ap pase, pasis pan fe aksida. La bou, tro, mashen ap chavirey, M'autorise à chavirer dans mon nom. Mais dans quelle situation Pourquoi est-ce qu'il a Et puis, juste traverser ma tisse. autorité l'autorité là. Il y a des nous il y a des bains de Débloquer l'autorité, c'est ça population a besoin. C'est défi défi pour nous lever. Moi, c'est pas temps de Parce que nous, pas qu'on tirer un coup de balle dans le coin. Et puis, toute l'autorité qui contrôle ça, ça va continue à venir joindre yo Mwen mwen la ba la ba fasi. Kounyala, si yon mwen tap fe wout sa pou l soti nan ka fo pou l pase degre pou l al tombe li yo gan, konmye kwa bi la pe yon kosmo to sa? Bon, mwen mwen ba ka bo evaliasyon pou yon an, paske mwen ba fel vote moun kom si anta ki neg kapte a bay souk lan. Se jis mwen ga goun mwen pa mwen kap souk nan pouven souk, mwen pa mwen kap souk pou l opres mal depozil, epi tou mwen gen do a gen lot aktivite pa mwen a weble souk lan, jis mwen ga gen yon mwen mwen eto kou bay sa, Se yon moun mwen apote ma l pou li, e moun nan kapto mwen la ki fè mwen apote l pou li. Ou pa gwe estimasyon sou, sou pri ya? Sou pri kous out lan. Mm -hmm. Bon ba tabo akwen estimasyon. Avè di, jan ba alan riyan. Nèk yo, pri motos mwen ki varye. E nèk an, sa depan de jan moun nan riyan sou li ya. Pri yon te gen dwa 500 dola, ou gen 400, sa bal depan joun pala vel li kapoto. Sa bal depan mm -hmm. saje sou, komprensyon. Joun kompren moun, basè chak moun kompren moun nan fasyon diferan. Okay. Mwen mou mèm kon sou out lan, mwen moun ba alan riyan. Sa rezi sa se lem babout baye de edoum Pase to kou lem ap fe out lan la avid lan la babou mwen M vatigi plis Ki lem debote ou moun ou bem debote de moun Ni tap pi bo mwen mout wata plis kaye ge ekilib Seye sou zak fe al ese yi panye neg la Pase ki li yem li chaje mwen mwen pa chaje la Ki fe mwa ki viktim men pi mwa ki kase tout bagay Depi madzi nou nan out la Moutou ap te konpote nou Moutou ap fe de krizyan soti baye out Ou nan mwen baskin sak fin debake Goujim li pala vek

Wè oui, la pli ap tombe a yo fè sè wè pat konk fè. Din nou kounya la, lò bon, oh, te kon pasè nou gresi ya, sou nan son la avèk la, sa pi bon wè ou? Ou, gresi te pi bon pou mwen eske se ma per ambe di la. Sa ma vin fè la, lò fè lò fè mousti kob, pou per pli stajan lò, bas nan bò yon lò rache bagala kob la per di nan mou ankon. E, Pwè yon pral pral prète ankon, wò al fè koube sè ankon, tout fin nan mou. A kouz moto wè wè paye trò chè. Kounya kou la, debi madjou nan wè lò la, eske ou, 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 ou t Koun yon banvou kilon la? Ba, koun yon banvou kilon la, koun yon banvou kilon la, koun yon banvou kilon la, masin apen ki ten yon anout la, pi mwen binan mwen yon ton la. Pi chay mwen apen bou yon la den. Men mwen mwen se lak a moun soti, mwen wak a fou, e pi mwen de chofi a oulib, chofi a banvou oulib. Men depi yon pa, masin yon komanse a pati ne lomen, e pi deli be la jist chan. Alo, te gen masin di la den? Oui, men gen masin di la. Ese se pa den wou gresya pa bon apwe kate wou tsa? Oui, pa den wou kapa. Koman sou nou ve sè yon fò? Fò sè yon sè yon sè yon ki difisil pou nou api nou? Yon, drè moun, drè moun difisil pou nou. Fò sè yon sè yon sè yon fò pou nou, fò sè yon anka fòk jòlè. Le nou pa se lan, se apsi dan ka fèd, nan pwou dik si yon nou anka fòk jòlè. Kisa nou ta souwete kifèd la? Kisa nou ta mande pou le ta kare pou an ave jeno, pou ta yede nou nan wou plon. Fòske jen api vla nou E pou ou pou se nou ka avan te soti, e pou ou pou se nou ouase nou men, misi nou va kale, nou te kon alpe aktivite nou gresi, nou va kale, nou oblige ap pase nan outan, mi chak ton nou pase nou viktim nan. Pagye moun ki faksye de machin nan? Non, esel mwen men ma vek chope akte de vaman, moun monsen nan. Pouche, Napolé, di tombe pa fran wovon, e joun resiti aslo, e la ekosani, e vandron vese men nan outan lan. A di la ou ba anpouki lola? Mou mba anpouki lem la, basi yè depi yèm la A di lèm dekoun pase sou gresi avèk ou tsa, sakpi moun moun an? Lèm dekoun pase gresi avèk ou, moun moun, moun moun La, la wè di kè ou konè, nou baka wè da rèyè na fè Lèjou, lèjou, fok, fok nou kè Moun mè, moun lèjou la, nou mwa wè l'kàn, moun la Moun pase la, si moun kè yèm pase, moun pase, moun mè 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 Ki sa mwen da leta? A men, sa mwen da leta. Jisple ta apan, pou esko sa vit de li, pou esko sa vit de peyi, a, pou esko sa vit de mwen. Pou e, pou mwen te ka mwen te pe pa isi, nan libeten nou, mwen te ka pa banon ti libeten nou. Le koze son boku, me chèr komatriot, mize pep sa pap fininot, kelke swa koto vire se mize pou moun yap pase. Bo, a la fe, on akire le tèt li dirije politisye, pou fe ki sa? Ou bon, a pala de politisyen, bon. Ou bon, mè san mi, si toutfwa yo site nou nan korupsyon, mè mba ka kompren kouze san, e sa kwa mwen mè mwen pa bezwen biyon san avèk okèn volè. Ou se responsab nou mboat, neg la nan korupsyon. Rapport soti sou li, oui se persekisyon, oui se pe wap felpe, mè sa kwa listwa? Lè ta kon nan tout mal profite sa yo. Oui, se persekisyon. Oui, la pfe mpeye. Oui, me sa mte fe, me se... Si. Men, sa ou se foutez? Foute kote nan kou vakabon, ha? Ke avyol pe pa isyon konen nan le soti, nan lis, ne korupsyon yo. Pase, go, kantite konta bak misye gen, kantite l diye, l se zel gen, aipa kantite sa, e kantite kob yo gen sou yo. <laughs> Li mal pou ba eksplikasyon. Kou nya la, le eksplike, oui, se panse ke... Eh, responsabüel se se ate kontifrel ki tap travay nan minister planifikasyon, ki te vo le kombye milyon de gourd, li te revokel koun ya. Se sa, an sa ap pe fel peyi la. Men, sa pa gokin rapor. To ap rastay koun ya la. Pou se sa, un nek nou si te nan korupsyon, mwen an toke jounalism bral tan de, nan bouchon politisyen, nou si te nan korupsyon, peyi ya difisyil, e menm te nan vola avor, ou kon bon ti kob, Comment t'as donné que tu n'as pas pris des par la ni Parce que si tu avez une pris par la veine, tu avez dit bon tu nom de Est-ce que des fois nous fonctionnons sans cerveau Franchement, il faut poser la question comment ça. Vous avez... Comment vous fonctionné? Parce que vous avez regardé tous les dirigeants utiliser ce cerveau dans l'autre pays. Mais en Haïti, ils utilisez seulement pour voler mais pas pour construire le pays. Nous, tout a plein pour la sécurité. Nous, tout a plein pour la corruption. Mais comment nous citer là-dedans a nous sommes nous persécution E la ajan yo depanse nou pa reglan yon ki seriye vre. Le mdou Haiti la republik deko ki selvor le ka prete ya beba isye. Se pa blak nan den. Non? En tout ka. Ki vivra vera. Menan mwen se lese msye bienveni nan Haiti peyi spesyal. An ti zeyan deyo. Ah. <laughs> <laughs> Bel bagay we. Oui? Le wap suivon ti zey. Menan mwen deyo de kap jure. Bon bagay net. Ay bon zeyan. Ben mwen. Ben mwen. Sa bon mm. ah, ki fi gisi yi da, moun ti? Bel zen, wè pa yi se lè kon sa wè te depye banan, depye kafe, wap suyv. Anhan? Wè? Ki mòt vòl lè sa yon? E, e, e. Samwe? E, eh, samwe. Eh, o? O? A, vò eh, se nan mè... zen yon toujoun nou? O? Nemwe me ze yande yonet. Kimot vole se? Ay, ti ze yande yon, bel ti zan. Mdou se bel ti zan, mwen kapzo. Mwen poko we, loun fom apjou yon lot fom pou maril. A dey yon. pey, madame a rie, gon jan, fande yo a pase li, piyot li vo e krashe, yo pa ki me gasman pou yo souflete l no, mi, antro yo yo pa ka antan yo, piyot li krashe, mi a zepete, okon de madame a rie, defo okon de medam yo gen defo sa, de pi yo fin marie, on rad sou tete, on dire nek la pavle tete, akon pa ankon, yi vle pou long da koupye choset, oké, okay? Ebe eh kou nyala, l meton jup sou tete, l bagay m ray. E pi kou nyala, cheve loun jan l pa peye. Depi el goun jan louti jan fon, l ap machave kon sandal kirele ti fan fan. Ma kontin goun ti sandal sa, ou bien Juliette. Ah! Kou nyala, lout la pti kon sa. E ou salop, al pre marim, an vou lese si, lese la gade le fia, ou pa ka jenou gaso met bag nan doat. La zi kon, an, an, se se konsajen mwoye toye la pou mta yon mada marie, mpa beze mada marie. E sak fo goun neg ou pa ka pren swen, la pa machan sama vek, ou slip, rabi sou. A tche, lò mada marie, profe se fokoun ave, oui, neg la al nan piye leje. Neg la al nan piye leje, e pa neg la yo kritike, se wii. Oui? Konya la le mari wap soti Ou kwa se problem? Neg la pra le kay mat lot la Oblija pou fokis Pou l mette bel slip sou Li kont se slip blan E konya magas On la gen a fe salop bokse Men siye mari e pa kap met bokse Men siye mari e se slip ou mette Slip blan Konti slip ki tere le le yo poldo ah, Papa mte chaje la dayo A wii Slip sa ou le wap lave yo goun ti poch. Paran dak mwen jaki lot fo vir lan ve pe pa isye. Pou bi ye frotel. Bati ko zepiti. Ne ba yon mkone mabzou la. Slip blan. Goun lot ma kou mba son jel. Me se slip blan. Waka ge marina ka epi ou ge pilman bokse viye slip blu vet. Non. Se slip blan. Chemiset blan. Ok. Lo fin. Diye savon ni chemiset yo. Rese yo. pour le au deuxième lave pour mettre Tibi dis go pour une belle ouverture au l'Igna. Il va passer pour voisiner et dire, mais ça, mais à la madame, qu'on lave, à la madame, pop Les nègres, la chita, les dimanches, ensemble avec chemisette, sous souli, sous galerie, et puis musique a passe. gardez nos chaudia, stip, etc. Tu es, tu vas manger, à faire. Gonjen wè chemizèt la chita, chemizèt la doat sou negla. Negla baka met ton chemizèt epi. Chemizèt la chifounè, chemizèt la ouve. Lò se fèm fòk on lave chemizèt. Adjè! <coughs> mè mè mtis zè yande yò mè mè sanè. Oh! Negla! Gè lot fèm ou gè mat lot. E bò mè te chemizèt titou titou sou mari. Ou fèm nan di ou mèt klo ak sa chemizèt la. Negla kal nan fè de zòd li wè. Oui. Slip ma re ou pa kage ti tou nou? Jou ne jwa di amte defam kesyon sekat sekat, fò nek bay se si, fò nek bay se la. Non! Asoutan maman pam, lotan dege laj ki bay. Pou ashte bagay met nan kay. Maman toujwa pa ashte slip, pa ashte chemizet wey. Anpon detwa mwa chemizet, te koman se mette chemizet, koman se fini. Se retire chemizet, chete chemizet, bay neg la pou chemizet pou l'mette. Alo, gason ki biye okipe madame ni. Bonne ki bo sangout, ki mande, poason, an salade, et cetera. Wap ka, se reti kop wache te twa chemizet. Nou mwa mwa mwen konach to douzen chemizet, wabay mwen konen mwabzou la la. Awi. Oui. Madame Marie, se bat si e tache piti. Aje e. Mam do mre metize an deyo. Le ap choure mademariye baka la pa dous non. Men, gwo kote mademariye akon toujou gen rezon. E dou ka fè dekou men se pou mwen liye. Le ap jou ou oh, pramariye tel se mache wop mache remase. I pa bel non pe pa isi. Po gen youn ki gen non sou papye. E men papye. Ay ki bel ou. Le mademariye pra leve matla. E pi la pra ale akmariye je di meni chéri. Mado entel jusqu'a la mor. Gade el boubou. Hade wè, msiye la ou mè mwotre mpap yo. Ou son san papye. Ou anje yo kondi lwi. Oui. Hado pou ekspresyon. Ou gon kokot la meri. <laughs> ou gon kokot la valas. Chak moun pase yo fè de kou. Mwen pa jenm gen neg ki fè lonè yo. Mwete bak nan do wè tou. Pou mwete yo chita. Mwen kèsyon mwete chita. Hey ! waz sekoun gen nan man. Mè te, ou chita, ou pa ge gason kap mè tou chita. Ote de gason mè tou chita, gonjon mâche, gonjon fal wan lè, gonjon lò leve lè matè pou ap bâle, pou ap chante. Ou ili fel, bon dieu fel. Ou ili fel pou mwen, bon dieu mâ fel. pou ge se vot nou la koup wap pase loun. Etel, ou te med loun a chofe, chami sa te ge te repase, kote pantalon, mè sami, apome des, kope de tan pantalon, ou pale fò, <laughs> ge <papier> ou gen papye ou le gòl. <laughs> mè sami, an ki te zin sa la dòde, mè ba nou zin yon lot fwa. On ça là Moi merci parce qu'on t'a avec attention. Merci pour la fidélité et patience. Moi je vais aller ou je pas parce que c'est lui-même qui est capable de protéger la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Non pas M. Foucault. Rendez-vous les qu'à 7h. Bonne nuit tout le monde. Je ramasser paquet. Parce que les habitants pas miser la ville. Je vais Mais je vais m'en pas parce que c'est lui-même qui est capable de protéger la vie avec la santé. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwezwa.